Peyi sa tèlman vèt, wap kòmanse drapo Brezil la, kyè. Ala vè! Epi, ti Somali yo pi mal ke zaboka vèt. Yo, baby, bouyon nòmal menn. Ah, monchè, ou konnen m konn manje bagay ki pa nòmal menn. Ou mwen di bagay konsa, m di w pa manje bagay nòmal. Ah, yo, talè a la lè w t ap manje a m pa t anmègde w. Ou pran kòb ou achte sa w vle avè l. Mwen menm kite m pran ti bouyon m tande zanmi. Ou konn sa ki pa tou la menn? Se longè bòy yo menn. Sa bòy yo genyen menn? Ou pa wè bòy yo menn? Baby, ban nou leve n al sanble yon dwèt mò wi menn. Fè yon manje m nan w di w ap Lè l anba bouyon an, li sanble yon bizbòl. Lè w mete l anlè, li sanble yon gwo dwèt mò kòmsi yo koupe l lage ladan l. Ah, mezanmi m pa okipe w tande papa. Pase. Baby, fè atansyon wi menn. Wap di m fè atansyon. Ou wè sa w met nan bouch mwen la baby, wè kòmsi w rejte chat wi menn. Oh! Kòman fè nan manje m nan misye vin di bagay sa menm? Baby, bon mete w alèz baz. Ou wè bouyon sa? Lè m ap pase bò kote l li gon yon sant ki rele Je t'appelle. Ayi son bouyon ki rale w vè li menm. Bon bouyon bouyon. Sant lan bon. Men baby, lè w gade, wè konsa ki se chat la baby. Kite m manje ti bouyon. Sa son gwo chen wi nèg wap manje la. Ase, lè w ap byen gade baby, m te kache bouyon, ou wè m vin manje ti pate m sou pòs la. Sa ki pase menm bouyon sa menm depi wè bagay la gen bon sant yo toujou di santi bon pa vle di bon. Lè m al kouri nan bouyon an lè m ap gade baby, gade. Rejte chat baby, kote m ka manje devan ti bebe ki dyare, m pap manje devan bagay ki sanble ak rejte chat la. Zanmi, ok, li rejte chat, li dyare, kite m bwè afè m zanmi, ok. Non, antoulèka, bon apeti konnen. Oh, ok, misye kòmanse byen renmen pipi. Epi tou men bon ti sant efè segondè l ba ou. Yo, ou kòmanse nwi m la menn, ou enpeche m manje manje a wi menn. Kot sa yo la menn pou l ta rete fè l fè kontwòl la menn. Mwen sa ki se nan menn. Mwen nan di men peche w la menn, kot ti bon lakay la dènye bon istwa menn. Se ki sa menm moun lakay li pa konn se salòp yo salòp yo pa janm pran swen l. Timoun sa yo gen de seri de nivo larim nan nen yo bòde lè yo kite l ap koule yon rigòl. Oh baby larim sa tèlman vèt wap konn se drapo Brezil la kè. Ala vè baby. Timoun Somali yo pi mal ke zaboka vèt. E sak timoun baby timoun yo konn jan ap jwe nan lari nan alèz ak bagay la ki mode yo kraze fè pata yo machwè yo fè mas e yap detirel. Bagay la pou mezi pou mèt wi tèlman l fluid oh e lè map gade lastik sa tèlman pwès li ka fon bon fistibal li ka keyi yon zwazo a nenpòt 1 kilomèt wi. Men sak pase w la menm poukisa? Non, mwen w enpeche m bwè bouyon an. Men bouyon an men. M te mande w bouyon men, m tèt ou pati. Bon, mwen t achte yon bagay a lajan m pou enpeche m bwè l men, men. Kiyès ki enpeche w bwè la? M kenbe bouch ou men, m kenbe kiyè a nan men w. Sa w vin di la menm? Bon, si w pa vle bwè l, men m mete l la. Si w pa vle bwè l, w ap fè sa w vle avè l, tande. Bon, ou trè frekan papa. M te mande w bouyon men. Non, m achte bagay mwen pou lajan m epi w enpeche m bwè l, w ap pale w ekip tete. Bon, la, non, se la, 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 monchè, kote m kite l la menm? Bwè l. M twò frekan, te bezwen bouyon, m t ap achte bouyon. Non, monchè, w ap bwè l, w ap bwè l. E. Ou konn sa m ap fè pou ou? Si w pa vle bwè l, m ap jete l, paske fò m remèt bòl la. Alo, ki bouyon an menm? Ki bouyon sa? Kòk bouyon an, zanmi! Ole wa, washa, ole wa, washa.